Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral montre nou kijan mwen fè on ti sòs vyann kabrit avèk nwa. Pou nou kòmanse, n ap bezwen on pake sazon, si nou gen sazon, n ap bezwen on tomat, on piman pike, pèsi mare avèk ten, n ap bezwen on ti bout piman mwen pike a jiwòf, n ap bezwen on zonyon, mwen gen on tas nwa, ok, nwa sa pa gen sèl ladan, se on nwa natirèl. N ap bezwen on ti dlo sitwon oswa dlo zoranj si, sa se zoranj si a. N ap bezwen vyann kabrit la, mwen gentan netwaye l a sitwon e li chode tou. N ap bezwen 4 tas dlo, mwen ka itilize plis. N ap bezwen on ti lwil doliv, on gwo kiyè pat tomat, 2 gwo kiyè epis. Sou chanèl sa, mwen gen yon videyo kote m ap montre nou kijan mwen fè epis la. Tcheke ti anvlòp ki moute sou videyo sa pou nou ka gade videyo epis la. N ap bezwen pwav avèk sèl. Si nou manje magi, nou mèt itilize yon ti magi. Ok, pa bliye tcheke anba videyo a kote m ap mete tout lis engredyan mwen itilize pou resèt sa. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou m kòmanse, mwen pran yon ti chodyè, mwen mete dlo ladan. Kounye a m ap pran nwa, m ap mete l bouyi pou 20 minit. Se menm jan kòmsi lè n ap bouyi yon pwa, m ap mete yon ti lwil ladan tou piti. Ok, kounye a mwen pral mete l bouyi, jan m di nou an, pou 20 minit jiskase mwen ka kraze l avèk men m. M ap mete l dèyè pou l ka kwit. Distans sa ap kwit, mwen pral kwit vyann kabrit la. M ap pran vyann kabrit mwen, mete l nan chodyè sa. Ok. Kounye a m ap pran epis la, mete ladan tou. Kounye a m ap marine vyann kabrit la avèk epis la. Si nou se fanatik nwa, fè m konnen. Mwen renmen nwa avèk sòs vyann poul oswa sòs vyann kabrit. Nenpòt sa l ye a. E nenpòt vyann li ye, mwen renmen nwa avèk li. Ok. Jan nou wè a, m ap marine vyann nan byen marine. Ok. M ap pran sa pake sazon an, m ap mete ladan. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou social media m yo, Instagram, Facebook, Twitter. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou n al tcheke. M ap mete yon ti dlo zoranj si, 2 ti kiyè konsa yo, malgre se sa mwen itilize. Ok. Pou nou ka ba vyann nan yon ti asid. Ok. M ap mete yon ti sèl ladan tou. Kounye a m ap mete ten a pèsi a ki deja lave a. M ap mete tomat la. Jan m di nou an, si nou itilize magi, nou mèt mete magi nan pa nou an. Ok. Sa se chwa pa nou. Kounye a m ap mete dlo a pou vyann kabrit la ka kwit. Mwen pral toufe l byen toufe pou li ka kwit nan yon bon 30 oswa 40 minit. Ok. Apre l fin kwit, m ap retounen pou montre nou sa n ap fè ankò. Vyann kabrit la gentan fin kwit. Si nou vle vyann nou gen yon ti koulè, nou ka fri vyann nan oswa mete l anba fou pou l ka pran yon ti koulè anvan nou fè sòs la. Kounye a mwen mete yon ti lwil nan chodyè a. Si nou manje pat tomat, nou mèt itilize yon ti pat tomat. Mwen menm m ap itilize pat tomat. Men si nou pa manje pat tomat, nou pa bezwen itilize pat tomat la. M ap kite pat tomat la fè yon ti fri pou l ka kwit anvan nou kòmanse fè sòs la. Men pa kite pat tomat la boule. Nou wè kijan pat tomat la kòmanse pran yon ti koulè san li pa boule. Kounye a m ap pran nwa, mwen gentan koule nwa, mwen retire dlo a, nou wè kijan li kwit, ok. Pa m nan pran yon bon 30 minit pou l kwit. Mwen renmen kite nwa pran yon ti koulè, gen youn ki sòti. Pou l pa boule, pran ti dlo vyann nan, dlo k te bouyi vyann nan, mwen renmen mete ladan. Kounye a, kite sa pran on ti koulè pou 2, 3 minit, tanzantan woze l. Ok. Konsève dlo, rès dlo ki te bouyi nwa pou nou ka itilize l tou. M ap kite nwa pran on ti koulè pou 2, 3 minit anvan mwen mete vyann nan ladan. Kounye a, m ap pran vyann nan, mwen mete ladan. Jan m di nou an, si nou vle vyann nou an gen on ti koulè, nou ka fri vyann nan, oswa nou ka mete l anba fou a pou l ka pran on bèl ti koulè. M ap mete on ti kal dlo ki soti nan vyann nan, woze l pou l pa boule. Kounye a, m ap kite sa yo fri ansanm pou on lòt 2, 3 minit. Kounye a, m ap pran rès sòs vyann nan. Mwen te pase pa m nan avèk on paswa paske l te gen anpil ma ladan, mwen pa t vle ma ankò. E sa se dlo ki te bouyi nwa. M ap mete l ladan tou. Ok. Pou nou ka kòmanse fè sòs la. Nou ka wè, li gen nwa, men nwa pa twò anpil depase, paske e pa sòs nwa n ap fè, se yon ti sòs kabrit, nou annik mete yon ti nwa ladan. Kounye a, m ap retounen ten a pèsi a ladan ankò, m ap pran piman pike a, m ap mete l, e li enpòtan pou nou goute manje nou. Ok, pou nou ka wè si l manke yon ti sèl oswa si l pa manke, m ap lage yon ti sèl tou piti ankò nan pa m nan, e m ap mete yon ti pwav ladan tou. Ok, pa anpil. E m ap mete yon ti asid ladan ankò. Ok, kounye a m ap kite l pou yon ti kwit pou yon bon 10, 15 minit jiskaske sòs la pwès. Kounye a, annapre, m ap mete zonyon an ladan. Mwen te retire piman ki pike a jiwòf la paske mwen pa t vle jiwòf la kòmanse simen e mwen pa t vle pèdi grenn jiwòf yo nan sòs la. Ok, m ap kite l kwit pou yon bon 15 minit jiskaske sòs la kòmanse vin byen pwès. Kounye a, sòs la gentan fin fèt, mwen gentan fèmen dife a. Sa mwen renmen fè, mwen, lè m fin fèmen dife a, se lè a mwen renmen mete zonyon an. Si nou renmen zonyon nou kwit, nou mèt annik pran kouvèti a, kouvri l pou chalè a ka kwit zonyon an. Ok? Kounye a, ban m ba l yon dènye goute. Mwen gentan te manje yon ti bout vyann. Vyann nan kwit. Sa k pi enpòtan nan resèt sa, se kite nwa byen kwit anvan nou mete l nan sòs la, ok? E silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Kite yon kòmantè anba pou mwen, di m si nou se fanatik nwa, di m kijan nou renmen manje l, si nou renmen nwa. Apre sa, pa bliye ba videyo a yon pous up si nou renmen videyo a. Epi tou, si nou eseye resèt yo, silvouplè, share yo sou social media, tag mwen nan foto nou yo. Apre sa, mèsi anpil, anpil paske nou gade videyo yo. Anpi, I love you for watching. N a wè nan lòt videyo. Bye bye.